Waw, lanmou se yon bagay ki ka fè w bliye tèt ou, ka fè w pa konnen nan ki mond ou ye. Lanmou ka mete w nan yon kafou kote ou fou ou pa rann kont si ou fou. Lanmou ka fè w pèdi tout sans ou. Waw, lanmou se yon bagay ke ou pa ka fin konprann. Lanmou konn fè w bliye chemen lavi. Lanmou konn fè w bliye tèt ou. E lanmou konn fè w fou. Lanmou se yon bagay ke w pa ka fin kontwole. Tout sa m fè pou m fin kontwole lanmou, m pa ka fin kontwole lanmou. Lè m vin imajine lanmou fè m fou. Hey baby. Allô chérie. Comment tu vas? Ça va, et pour toi? Ça va. Sa fè lontan m ap tann ou la wi. Sa k pase menm? Désolé baby, mwen te rete ap fè yon bagay. Donk mwen nan wout ap vin kote w kounya. Tu m'attends? Ah ok, je t'attends. Donk, m ta swete w fè rapid wi paske mwen anvi wè w. Mwen tou anvi wè w bébé. Très bien, ok chérie, je t'aime. Misye genlè panse m renmen l. M wè l lan vire tounen nan mouda m avèk bay womans sesi sela. Kote m pran tan? Men kòb la m ap fin pran nan men l la mwen menm. Li la nan mouda m vire tounen ap pede rele m, rele m, rele m mande m poukisa m pa konnen. Tèt misye genlè pa dwat. Oubyen yon fèy li manke. Li pa gen bon sans li ditou non. Pou li menm lè m ap pale avè l, m ap di l je t'aime, ceci cela, li panse m renmen l. M pral jwe l la. Limena Pòtoprens wi yo di w. Sa m bezwen fò m jwenn li. Wi, bonswa. Kòman w ye cheri? Ou anfòm? Apa m pa wè w depi maten, sa k regle? Non, bon, bon, m te gen randevou ansanm avè w. Mwen, m la, m poze, m pa janm wè w depi maten. Non, ou pa gen sa pou di m, non, ou pa gen sa pou di m. Okontrè, m ap tann ou. Dakò. Chaje. Gad manman sa. Oh! Baby. Kòman w ye cheri a? Byen mwen. Bon, jan w ka remake m. Ou gen la ap tann mwen lontan vre. Bon, byen lontan. Sa gen apeprè yon demi è. Yon demi è ou fè tout tan sa la? Oh, sa pa deranje non cheri a. Ah, désolé. Konnen depi se pou ou, m prèt pou m fè tout bagay, pa vre? Yeah. Tu vas bien? Oui, je vais bien. Tu as mangé? Bon, pa vrèman. Sa k fè sa? Paske m potko wè w cheri a. Ah bon? Ya, m potko wè w. Donk, kounye a m ka di m pral manje kounye a. Lanmou sa twò fò, ou konn sa? Bon. Depi se ou menm, m pa gen pwoblèm. Ok. Yo, man! Oh, Mike! Yeah, man. Pase, pase, pase. Non, men oto a pi wo, man. Yo, man, sa gen, man? Gen menm, frè. Ah, nou la, nou poze, nou poze. Poze, man, w ap manje moun. Ah, ou konnen fò n manje, nou la pou sa. Non, man. Yo, sa gen nego? Poze, poze, man. Sa di lè ti tèt ou vire konsa, l mare konsa, sa di Dubaï li ye. Dubaï li ye. Eh, wi, sa. Pa pale. Ou konnen m t al fè kèk tan dèyè a, man. Oh, kòman w ye a? M anvi ale, frè. Fò ale, monchè. Pou m retire sa nan tèt mwen, pou m mare tèt la. Depi w ale, tèt ou ap mare, man. Still on the ground. Pa pale, pa pale. Sa gen, frè? Pale m, pale m, ba w menm non. Poze, man. Esplike m non, sa k pase, man? M pa wè medam yo. Ah, man. Bon ti fanm la, baz. Ah, jan bagay la, m ap lage nan lestomak ou, wi. Oh, lage l, lage l, lage l jan l ye a. Vini w la pou mwen li trè enpòtan paske gen de bagay k ap trakase m, franchman si m pa t wè w jodi a pou m te planifye sa, pou m te pale un peu de sa, li pa t ap favorab pou mwen. Donk, Si m te ka di w byen, bon, fanmi m ap ban m pwoblèm e menm zanmi m ap pale mal de ou. Men m rete kwè kanmenm, m pa rete kwè yo gen rezon. Yo menn, Joel, m di w lan menn, èske ou pa raple w ti fanm m t ap pale w de li an menn, Yala? Oh, ok, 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 m raple m. Ou raple w menn, yo. M raple m manzè sa. Ti fanm sa menn, m renmen ansanm avèk manzè baz. Ti manzè gon nèg k ap okipe menn, nèg k ap travay ak gran kote menn. Men chak lè manzè al pran kòb nan men misye menn, li pote ban mwen menn. Sa m ka fè konsa menn, e manzè menn. M oblije aksepte l menn. Menm ke la lòt nèg la m pa ka di anyen menn, paske manzè ap pouch mwen baz. Bon, lanmou pa m pou ou se yon bagay ki vrèman trè enpòtan, se yon bagay ki primòdyal. Donk, e, men m pa ka konprann poukisa y ap plede pale mal de ou konsa. Donk, e, nou gen manman m, bon m gon ti sè m men m pa konn si se konplo yo fè nan kay la. Chak fwa yo wè m se de ou menm y ap pale. E ceci dit, se negativman. Donk se sa k fè m pa twò konprann yo. M pa twò konprann yo. Men kanmenm, e, sa ki enpòtan pou mwen se renmen w. Paske yon sèl bagay nan vi sa ki ka fè m pa renmen w ankò, se lè m kite tè sa. Donk, toutotan m poko kite tè sa, m ba w garanti m ap toujou renmen w. Menm jan ke m panse ke w renmen mwen tou. Oh, yo man, sa n ap fè a pa fin twò bon non papa, paske gon kote l bon, men gon kote l pa bon man, paske si e ou ki t ap fè sa man, m panse ou pa t ap asepte l man, si l ap pran kòb lan men w lòt nèg pote ba ou man, li pa fin twò bon non papa. E apre sa man, sa ka vin koz ou pwoblèm wi apre sa man. Ou pa panse sa? Paske sa pral vini frè, fanm nan p ap respekte w non frè. Ou ka pale avè l la, l di konsa, kòb ou konn ap manje yo nan men yon lòt nèg konn pran yo ba ou wi frè. Ou konn kòman fanm yo ye. Di m pandan konbyen fwa mwen ansanm avèk ou, ou tande yo di m nan sesi, nan sela. Bon, ou pale de tande. Tande se yonn, wè se yon lòt. Ekout, m ka konprann ou. Ou pa ka renmen m plis pase manman w. Oke? Men, kisa m fè nan je yo pou yo gade m konsa? E sa pral depan paske souvan lè yo soti m pa avèk yo. Sa ka rive m pa konnen yo ka wè w yon kote yo pa t dwe wè w dimwens. Donk m panse se ou menm ki ta sipoze ban m eksplikasyon an cheri. Vwala, ou wè sa w di an la, la se yon siy de dout ke. Ou panse m doute de ou? Èske m soti m pa di w? M konn abitye soti m konn pa di w? An? Bon, prèske. Non, se jan w di l lan, ou di konsa ke sa ka rive yo konn wè m yon kote ke yo pa t dwe wè m, la ou doute. Alò, mwen byen di sa ka rive, men se pa yon dout li ye cheri. Dayè, m p ap janm doute. Tout sa w di m, mwen konnen ke ou p ap di m, ou p ap ban m manti. Wi, se vre ke m di w sa, men m pa vle w met nan tèt ou ke se paske m panse yon bagay negatif de ou. Dayè, m pa kwè m ap janm panse yon bagay negatif de ou. Cheri a, èske w pa kwè m renmen w vre? Baby, m kwè nan tout sa w di, ok? Se vre ke paran m ap di tout bagay, men m pa kwè m pran yonn. Si m tande yo, yo pase nan zòrèy sa, yo soti lòt bò. Donk, sèl sa m konnen sèlman, mwen renmen w. E sesi di se ak tout fòs mwen. Tout mwen menm, tout kè m. Ou di ke ou pa kwè nan sa moun ap di, manman w ki sè w, je sais pas. Men èske w kwè m renmen w mwen menm? Èske w fè m konfyans? Èske w kwè nan lanmou nou? Bon, si m pa t fè w konfyans, mwen te kwè m pa t ap la. Si m pa t kwè nan lanmou w t ap ban mwen, mwen te kwè tou m pa t ap la. Epi tou man, lè sa frè ou pap ka jere strès la w sou manzè non frè. Ah mwen konnen man, men ou pa bezwen manzè tou baz. M jis ap pwofite l man. Vwala, konnen ou pa bezwen l, nenpòt ti kont ou gen avè l la, li pral repete w tout sa wi man. Ou pa konn fanm man. Pa de fòt man. Sa papa. Mwen renmen w avèk tout kè m. Se yon vi li ka ranpli kè m pou Lè ke yo kwaze avè w nan lari baz, y ap denigre w baz, di men sa w fè pou, ah, but I don't care man. Bon, sa m gentan pran m pran yo deja man. Bon, si w pa kè pou sa, ok. Men konsèy m di w man, pito w pa pran kòb ankò man, bagay l ap fè yo man. gason an, ou pa aksepte ankò. Pa pran, kòman pou m pa pran? Bon, yon konsèy m ba w, ou ka pa pran l, yon konsèy m ba w. Cheri, ou konnen m ap bezwen kòb la. Paske ou konnen fòk mwen fè paspò a, avèk m genyen pou m fè lisans mwen tou. Epi tèt mwen tou fòk mwen penyen l. Pa fè sa, Melissa. Kri! Ah! Make mercy! Ah! Why you just bat me? Ou deranje m wi, ti misyè. Ah! Mwen yon fou nèt. Yo, ou pa konnen m renmen Melissa anpil. Se lanmou m ap fè avè l la wi. Bon, m rete kwè nou pap gen pwoblèm pou sa non, paske demen m panse demen oubyen aprè demen m gen pou m touche. Donk, depi m fin fè sa m ba w garanti m ap tou pase kote w. Yo, antouka m pa ka rete non baz. Ki pap bay la menm? Lè m ap fè, bon, M ba tcheke yon patnè m la, lage mwen ba nou baz. Ann ale. Ale non, ale, ale. Yo, ti nèg a, w pa konnen men gason dèyè m, donk mwen fò m dèyè oto m sèlman, wa va. Dakò. Kite m di w. M pa ta swete ke w ap pran pawòl nan bouch moun, nan bouch manman w k ap di ke m pa renmen w tout bon. Siteplè, pwomèt mwen ke w ap fè m konfyans. Pwomèt mwen ke w ap ba lanmou nou plis vi. Pa fè lòt moun konfyans ke mwen. Pwomèt mwen sa. Ou pa konnen mwen renmen Lisa men. Se lanmou m ap fè avè l la wi men. Ay! An la w ap fè lanmou avè l la? A monchè men. A monchè. Ou deranje m wi men. Apa l fou. Nèg la chita vin dòmi nan yon kwen epi l ap fè lanmou ak fanm. E dirèk lè l ap bo m nan e lè sa w ka parèt men. Kote? Kot Melita? Apa yon tèt flit ou ye menm? Tèt ou pa bon non. Men dirèk lè m ap dòmi an la ou te ka vin lève m. Sa w vin fè la? Ki lè w vin dòmi an? Bon, e lè m gen manje sèlman tcheke m. M pa gen manje kounya non. Kot kay ou? Ah monchè. M wè e fou fou. Men non men, men, men. M nan masisi avè w men. E sa m ap di w la, e ayisyen k konsa. E mantalite ayisyen w genyen. Si m ba w flè a la e nan masisi m ye avè w pou sa. Ou pa ka ba m flè ban mwen men. E m pa ka ba w kado. E w Melissa men. M pa ka ba w kado. Ki bagay Melissa w ap pale m la menm? Bon, m rete kwè premye fwa m te wè w lan, depi lè sa, m te gentan fè w konfyans deja. E konfyans mwen an nan wo nivo. Sa vle di ou pa bezwen pou ap fè kè w sote pou sa, tande cheri a. Antouka cheri, ou konnen m pa ka rete la, donk fò n ale, m ap jis akonpanye w epi n a pale aprè, sa w di? Ok cheri. Frè m, gon bagay pou m di w. E vre cheri a, sa l ye la? M wè w pa vle tande manman w frè, poukisa? An, tann mwen, manman m ki fè bouch ou pou w vin pale avè m la? Ou pa konn se timoun ou ye, timoun ou ye, ret nan gade fim ou tande. Ou tande cheri a? Enben oke, m ap vini. Antouka frè m, mèsi pou wont lan. Mèsi pou wont. M pa fè w wont non, men sof ke sa ou konnen se timoun ou ye. Jere bagay timoun ou. M gen lenpresyon se manman m ki fè bouch ou wi. Antouka, pa tande sa manman m ap di ankò tande. Tande? Enben oke, m ta swete sa. M ap vini tande. Dakò cheri a. M pa t janm panse ti frè m t ap fè m sa non. Platfòm. Bon, pou m byen di w, bon m gen yon bagay pou m di w, m te gen kèk jou pou m te di w li. Men pale avè m non, e zanmi m ou ye men, pale avè m. Enpòtan men. Se paske ou se zanmi m, m pa ta renmen wè mal pou ou. Bon, pou m byen di w.